la famille! Kòman nou ye? Se atis paw la Jamesly. Guys, jan nou kapab konstate l la, nou kapab wè ke kè m kontan anpil. E si kè m kontan konsa, se gras a chak grenn nan nou ki pa t neglije vin ban mwen sipò nou jou ki te 18 fevriye a. Jodi a la m gentan avèk plis ke 100 000 vues pou mizik lan. Guys, I'm so excited. Ok, se gras a nou menm. Mwen vin di nou mèsi, mèsi. Kontinye pataje mizik nou, fè djòlè pou atis nou. Guys, videyo ap vini. Se yon trè bèl videyo k ap prepare la. Enjoy! On vit dans un monde apparemment simple, mais complexe en réalité. Un monde rempli de jalousie, de haine et de trahison. Un monde rempli de mauvaises choses qui nous empêchent d'avancer. Hey, toi, n'ignore rien dans ce monde, car ce que tu ignores aujourd'hui peut devenir le plus grand échec de ta vie. Suis avec nous l'échec de l'ignorance. Hello la famille, hello, kòman nou ye? Sa depan de lè ke nou pral gade l e tande l an menm tan. Nou sou Échec de l'ignorance. Si w fèk vini sou chèn sa a nouvo, pa bliye like, kòmante epi pataje. Nou vin pale w de yon istwa ki vrèman k ap fè aktyalite, se l'échec de l'ignorance. Mezanmi, jan ke nou ap gade l lan la e n ap tande l an menm tan, sa se avoka ki sou dosye Emmanuel. Alò, avoka vin fè envestigasyon l nan biwo DG a, nan biwo direktè a, l ap poze l an pakèt kesyon, e kilè Emmanuel te vini, kilè l te deplase, sa k te fè l pa t pale a Emmanuel, e kisa Emmanuel te di l avan sa. Alò, ret branche mezanmi, nou pral konnen èske Fredo avèk Franck sipoze ale nan prizon, èske Eduardo sipoze libere de krim ke l fèt la, mezanmi nou pral tande lòbèy e pitit fiyanse pitit direktè a ap kite avè l paske li inyoran anpil, li pa vle bay anpil de verite. Sa se donb de kesyon k ap poze la mezanmi, ret branche, ret branche, ret branche, pral gen koze. Pa bliye like, kòmante epi pataje l, ok. Sa se direktè a k ap reponn kesyon avoka a, men pa vrèman fin sur de repons yo. Alò avoka a pral kite direktè a, li pral desann anba pou l al jwenn rès lòt moun yo. Mezanmi nou pral swiv, ret branche, nou pral tande. Epi l di l mèsi paske w te chwazi reponn mwen. Epi li vire. Alò direktè a di ebyen ok pa gen pwoblèm. Ok, se envestigasyon ki vin mennen, m panse repons ke m ba yo ap sifi avè w. Alò sa se avoka ki desann ki ap pale nan telefòn, li di ebyen ok mwen nan biwo a la, alò m jwenn kèk prèv, alò kenbe manchèt lan pou mwen silvouplè, paske manchèt la nou pral e anprent mwen nan fòk nou jwenn li. Alò ret branche mezanmi, se sa ke l ap pale avèk lòt kòlèg nan biwo deta yo, alò se konsa li pral mennen envestigasyon. Alò li deplase, ok, nou pral tande, nou pral wè. Ok! Alò nou pral tonbe nan pati James Lee an ki anndan prizon mezanmi, ki vrèman s'enkyete. James Lee ap domine, James Lee ap woy! Monchè si se te ou menm ki te nan plas James Lee, kòman w t ap santi w, kòman w t ap ye nan moman sa? Paske yo akize w de yon fòs bagay, alò w pa menm rann kont avèk lespri w pèsonèl. Alò, sa se kòlèg James Lee yo, sa se prizonye parèy James yo ki nan prizon ansanm avè l. Epi James Lee vrèman so ap domine, ok. L ap pale avèk zanmi l yo, l ap poze James Lee poukisa w tris, mwen menm ki gen 30 tan la m pa bagay. Men li pa janm konnen nan ki pozisyon, kisa ki anndan James Lee. James Lee gen pwoblèm madanm li ki ap twonpe l, epi manman l, epi li, yo akize l de yon fòs de kondisyon. Mezanmi ret branche, èske James Lee ap libere? Nou poko konnen. Alò kòlèg travay la ap di James Lee pran kouraj, pran fòs, ok, rete solid, paske mwen menm nan pozisyon w tou, ok, mwen avè w la nou nan pozisyon, mwen la pou m ede w pou simonte tout eprèv yo, pa bliye yon grenn bagay, alò yon jou ou gen pou libere, ok, y ap remoute moral James Lee, ok, sa se Frandy li menm ki akote a la k ap fè bas pa dèyè mezanmi, jan ke nou ap gade l lan la, James Lee di ebyen ok, mèsi, mèsi bokou, ok. L ap di James Lee pran fòs, pran kouraj, pa dekouraje. Monchè gason nou ye, met gason nan tay yo pou w kapab simonte eprèv yo. Ok, la, sa se sa k rele zanmi, se sa k rele prizonye. Ok, li pa di monchè, e pou vòlò w te la, e pou sesi. Ok, James Lee di ok, mèsi, mèsi anpil. Ok, la James Lee anvi tande manman l. Alò mezanmi ret branche, mezanmi rete branche, jan ke mwen di w la, rete branche mezanmi, bagay yo ap vini a tan. James te di wi, m p ap dekouraje paske lè mennaj mwen te vin kote m nan, m te wè l gen yon nouvo iPhone, sa te vrèman enkyete m, m pa ka konn kote l jwenn li, e mwen nan prizon, e premye iPhone li te genyen an, sa te pran du tan pou n te achte l, li pa de kòb nou te sanble, epi kounye a li gen yon nouvo iPhone ki vo anpil kòb, mezanmi bagay yo anpil wi, ok, bagay yo melanje nan men James, se inyorans yo y ap peye la. Alò mezanmi, James ap pale, l ap pale, ok, James ap di wi, bagay yo, epi zanmi James an di mwen menm, madanm mwen kite m, m gen tèl dat la, li gentan gen yon timoun men tèl laj li genyen, ok, alò ou pa bezwen pè sa ke k ap rive w la, se pa yon bagay ki etranje, se pa yon bagay ki fèt pou la premyè fwa nan mond lan, se yon bagay k ap fèt toutan e toutan. Ok, se konsa moun yo ap dyaloge, moun yo ap pale, moun yo ap pale. Ok, James li repran moral li ankò. Ok, mezanmi se konsa bagay yo ye pou James. Bagay yo pa bon ditou pou James nan prizon. Ok, bagay yo pa bon pou James li jan ke n ap gade l nan la. Alò James ap di, e mesye an, mèsi, m ap fè sa, sa w di m yo, m ap pran kouraj, m ap pran le tan, e m kwè yon jou m ap libere kanmenm. E mwen swete kwè, ou menm si w ta renmen James Lee libere, so like l, ok, di sa nan kòmantè an, pa neglije di l mezanmi, ok, pa neglije di l e pa neglije fè l. Ok, an nou swiv ansanm avèk mwen, kòman yo pral mete Franck ak Fredo anba kòd mezanmi. Epi sa k di nan istwa, epi Fredo, Franck bezwen kase madanm James. Men mezanmi, gen moun ki sitan malfektè, gen moun ki sitan kriminèl, ki san kè. Oh Jezi. Ok, se konsa konvèsasyon nèg yo pran chè. Men Frandy li menm, li la l ap grate kò l. Li santi l jennen anndan prizon, li santi l mare, li santi l pa ka reziste ankò. Ok, yo fè James Lee ri, ok, yo retire anpe strès pou James Lee, li fon ti souri, li fon ti griyen dan. Se konsa, se konsa moun viv an amonizasyon. Se konsa moun viv avèk inyon pafè. Ret branche mezanmi, rete branche. Ok, nou pral swiv rès istwa yo ansanm avèk mwen. Alò, len ap konseye lòt, James Lee ap di bagay yo fè l mal. Ok, yo akize l de fòs kondisyon, li pa konnen nan ki pozisyon, kòman l fè l la, so, anyway, li t ap travay. Anpil, wi mezanmi, yon pakèt bann bagay, yon pakèt atalaj, ok. Alò la, yo pral montre nou, James di zanmi an, prete m telefòn ou an pou m kapab rele manman m. Ok, sa fè lontan m pa tande manman m, alò m bezwen rele manman m pou m konn kòman manman m ye. Paske manman m chè pou mwen anpil, m renmen manman m anpil, paske so san manman m, alò, Sa se manman James mezanmi ki pral kanpe, ki vin vizite ti jaden yo, ok, ki vizite ti pye plant yo l plante, ti bannann yo, ok, pou l wè nan ki eta yo ye, pou li ta kapab ale vann anpe nan mache mezanmi, se konsa. Epi, manmi ap pale, manmi ap gade ti bannann yo, l ap di, oh, mezanmi, ti jaden an vrèman bèl, ti jaden, mezanmi, ou konnen jan moun andeyò ye mezanmi, jan moun andeyò arivis ti jaden, depi ti jaden ap fè yon ti fleri l yon ti bannann la, oh loloy, bagay yo anraje pou yo. Ebyen se konsa, manmi an vini, vin vizite jaden, li mete men l bò pye lam nan, pandansetan, telefòn madanm lan pral sone, se pitit li James Lee ki rele li. Ok mezanmi nou kapab swiv ansanm avèk mwen, se konsa bagay yo ye. Telefòn nan sone, ok se James Lee ki rele manman l, manman ou konnen, e moun nan mòn. Alo pitit mwen, kòman w ye pitit gason m cheri? James di m anfòm manman cheri, m anfòm e ou menm manman kòman sante a ye? Men ou konnen lanmou manman ak pitit mezanmi, lè w se yon sèl manman, yon sèl pitit, ou konn kòman lanmou an ye. Manman ap di cheri m pa tande w, mwen pa pli mal, m pa pli mal, m pa two pli mal pitit gason m, mwen la mwen anfòm, kòman w ye, kòman travay la ye? Wi m al wè doktè bagay, eta sante a kòmanse anfòm. Men James li menm ap bay manman l manti. Ok, l ap bay manman l manti, l ap di manman, se nan travay ke l ye, se travay la k pa ba l tan, se travay la k chanje l zòn, se travay la k si, se travay la k sa, ok. Se konsa mezanmi, James Lee ap pale avèk manman l mezanmi. Rete branche, moun rès zanmi James yo menm ap gade James Lee k ap bay manti anndan prizon. Ou konnen, ou konnen, nou konn bagay yo, se konsa bagay yo ye. Ok, se konsa bagay yo ye. L ap di pitit mwen m anvi wè w. Ok, l ap pale avèk manman l, l ap di manman l, m kòman m ye, se travay la k pa ban m tan, se sesi. Podyab mesye a pa okenn nan travay non mezanmi se nan prizon ke li ye ok lap kache manmi an di ok manmi m pral fè yon ti kòb pou ou pou kapab ale pran swen pou kapab al lopital la sa se zanmi l lan kap di oh gad jan nèg ka bay manti mesye se men Jamesly pa vle nèg yo pale fò pou manman l pa tande nan ki pozisyon l ye. Pou manman l pa tande nan ki pozisyon l ye mezanmi se jan ke nou ap swiv lan la ok manman di ok manmi pitit mwen cheri map tann ni fò w rele m pi souvan paske lè w pa rele m konsa m enkyè lè w pa rele m konsa sa pa fè m byen sa pa pote m byen ou konnen mezanmi nou konn kòman bagay la ye sitou an Ayiti nou konn kòman sa ye mezanmi. Alò se konsa, lòt zanmi James li yo ap griyen dan, ap fè bas pa dèyè nèg. Nan ki travay yo transfere nèg la? Nan ki travay? Nèg la rete la li pa fè anyen li nan prizon, hein? Epi w tande nèg la di w li nan travay. Mezanmi se konsa. Se konsa, ok, se konsa zanmi yo ap ri James li kap bay manman l manti. Alò mezanmi manman m di epi ok pitit mwen cheri map tann li, li depi m jwenn li map rele w manman cheri pou ka di m pou kapab al wè doktè a. Li di epi ok pitit mwen map tann li pitit gason m cheri m lan. Pridan tanpri konnen se sèl ou menm manman genyen rele m pi souvan paske m renmen w anpil sanw m paka viv ok se konsa. James li ap pale ak manman l e manman l ap pale ansanm avè l mezanmi. Mezanmi pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè si w renmen travay lan, si w renmen Echec de l'ignorance, fè sa, kite yon like, kite yon comment, ok. Se konsa mezanmi bagay yo t ap dewoule nan istwa James Lee avèk manman l lan. Alò jan ke n ap swiv lan, jan ke n ap gade istwa a, jan ke istwa a bèl lan, alò moun yo pral depaye, li pral di epi ok dakò manman cheri, m ap fè sa, m pral voye kòb la pa ou, depi m fin voye l, m ap rele w pou m kapab di w mwen fè l. Ebyen ok manman cheri, ebyen ok pitit gason m, se konsa konvèsasyon an prale tèmine. Ok mezanmi se konsa konvèsasyon pral tèmine antre manman Jamesly avèk Jamesly. Li di pitit mwen fè atansyon nan pòtoprens wi, fè atansyon nan pòtoprens sèl ou menm mwen gen fè atansyon nan pòtoprens. Ok m pa ka kriye paske m pa ka mare vant mwen nenpòt nouvèl mwen pran sa pa pote m byen ou konnen se sèl mwen menm. M di m sa di ok manman cheri pa enkyete w se nan yon lòt travay yo transfere m ou pa bezwen pè manman mwen la bagay sa yo se konsa. E James ap rakonte manman l, l ap fè manman l pran kouraj pandan se tan li pa janm vle bay manman yon tar de verite. Èske James byen fèt oubyen l pa byen fèt? Èske l sipoze bay manman l verite oubyen l pa sipoze bay manman l verite? Mesi mezanmi ret branche ok rete branche rete branche pou nou kapab konnen èske James byen fèt ok. Apèl la koupe James pral di nèg yo fòk m pale nou m pa ka bay manman m verite konsa ok. Nèg la di James ou gen kè wap bay manman w manti ou gen kè oh monchè w pa moun men James pral reponn li men ou pa konn pou ki rezon men pou ki bi James ap bay manman l manti James ap bay ap kache yon ta de verite mezanmi ok se konsa dewoulman an ye ok se konsa bagay yo ye anndan echec de l'ignorance ok mezanmi ret branche pou swit yo rete branche pou rès epizòd yo. Li di non monchè sa pa fezab. Li di mesye, m pa ka bay manman m verite paske manman m se yon moun ki malad li ye. Si m ba l verite li ka pi mal, li ka mouri sou kont mwen. Se l'une des raisons. Mezanmi, mwen menm mesye konprann James li. Mwen menm tou m pa t ap bay verite. Ok, mwen menm tou m pa t ap bay verite, mesye konprann li. Alò nèg yo vle James li bay manman l on ta de verite. Mwen menm m pa t ap bay verite. Ok, ke swa jamè m pa t ap bay verite. Ok, se konsa James li pral rele zanmi l lan pou l di zanmi l lan, silvouplè zanmi m, m gen pwoblèm paske manman m rele m la, li bezwen yon ti kòb, prete m yon ti kòb, voye yon ti kòb bay manman m pou mwen, pou m kapab voye l al lopital. Ok, met ret branche kòman zanmi an pral reponn. Èske zanmi an ap prete l ou dimwen zanmi an p ap prete li lajan mezanmi? Ok, epi James li konpoze nimewo a, se konsa zanmi an wè zanmi an, li di, alo James li, sa k ap fèt, kòman w ye zanmi pa m, sa k ap fèt, ou wè m pa vin wè w, se pa fòt mwen non, se pa fòt mwen, se mank de tan ki fè m pa vin wè w, m panse avè w, n ap wè nan semèn nan. James li di, a monchè, pa gen pwoblèm, mèsi pou minit lan, paske l te voye minit pou James li lotrejou. James li di, ebe ok, kounye a li di, ou se yon ti kòb mwen bezwen prete la, pou m kapab voye manman m lopital bagay sa yo silvouplè prete m yon 15 mil goud voye l sou transfè manman m lan pou mwen epi lè m relache mwen menm m ap peye w m ap ba ou rès kòb lan. Alò se konsa James t ap sipliye zanmi an, James t ap pale avè l pou l te kapab prete l ti kòb lan, pou l te kapab voye manman an lopital. Epi li di, ebyen oke James, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou, m ap fè sa pou ou, m ap fè w jwenn kòb lan. Ok, m ap fè w jwenn kòb lan, rete tèt frèt monchè. Li di, ebyen oke zanmi m, mèsi anpil, mèsi anpil, ou se sèl zanmi ki kanpe avè m, bagay sa, ou konnen. Lè w se sèl zanmi, lè w gen yon sèl ti zanmi ki kanpe avè w mezanmi, bagay yo e konsa l ye ok. Ebyen oke zanmi m pa gen pwoblèm, m ap fè sa monchè Jamesly, m ap fè sa pa enkyete w. Depi w konnen, nèg la bezwen l, li sipliye l. Ok, epi l di ebyen sou nimewo manman m lan, m ap voye nimewo a pou ou. Zanmi an di pa enkyete w, m te gentan pran nimewo manman w lan depi menm jou. Ok depi menm jou w te al nan prizon m te gentan pran nimewo manman w lan. Ok mezanmi, ret branche pou rès 8 epizòd lan. Pa bliye, si w nouvo sou chanèl la m di w byenvini abòne, like, kòmante epi pataje l ok se konsa ke n ap jwenn swit rès epizòd la. Epi James ap di mèsi zanmi m, mèsi anpil, sa fè m plezi zanmi m, mèsi anpil, mèsi, mèsi pa fini mezanmi. Ok, James ap sipliye l epi zanmi an li menm li prale fè transfè moncash lan pou l voye bay manman James li pou li. Ok, se konsa moun fè zanmi. Se lè w fè zanmi, ou fè zanmi pou lè w nan bezwen, ou fè zanmi pou lè w gen bezwen, ou fè zanmi lè ou angaje. Se pou sa moun fè zanmi, ou pa fè zanmi pou grande, ou pa fè zanmi pou bay blag toutan. Ok, se konsa moun fè zanmi. Ok, James ap di mèsi. Ok, James ap remèsye zanmi an. Ok, nèg yo ap di, oh, gad jan nèg gen yon bon zanmi. Se konsa moun ka fè zanmi, se konsa moun fè zanmi tou. E konsa zanmi sipoze ye. E pa zanmi trèt, oh, m te gen bagay m ap repwoche w. Non. Ok, se konsa moun fè zanmi. Ok, mezanmi. Ok, konvèsasyon sa dire wi. Ok, konvèsasyon fini. Ok, zanmi an pral leve. Gon moun ki lè l t ap pale a l ap fè malelve. Di wè m ap pale nan telefòn w ap fè malelve. Ok, zanmi an deplase, l al voye moncash la. Pa bliye, like, kòmante, pataje pou wè swit videyo yo. Epi baw! Échec de l'ignorance. À plus.